Nèg yo pete bal Kwadèboukè yèswa. Depi 1 è 30 kout bal ap tire. Lapolis frape nan Kwadèboukè. Tande byen peyi a. Prèske 3 zè di maten, nèg yo ap pete bal. E pa anyen ki te genyen non. Nèg yo ap fè presyon pou moun pa sòti, pou lapolis kòmsi panike, pou yo jwenn tan pou yo fouye twou. Lanmò 100 jou santi l panike, e misye panike tout bon. Misye pa ka met pye l atè. Epi misye mande Vitelòm bakòp. E m ap mande lapolis, Ti Magali an patikilye. Depi w ap rantre nan yon zòn Kwadèboukè, w remake gen fèy bwa atè a. Ou remake gen dra, gen vye sak atè a, gen sab, fè pridans. Paske nèg yo fouye yon pakèt twou atè a pou Ti Magali pa rantre al jwenn yo anndan. Se pa ti bagay k ap pase la. Eben, ki sa k pase se ke Lanmò 100 jou mande misye bakòp. Byen ke bagay sa a, ou kwè w pa ta fè yon ti bagay. Paske pa lontan la, Vitelòm te anvayi nèg Remi, yo vide bal sou plizyè nèg, plizyè nèg tonbe. Pami yo menm chèf la te tonbe, ki t ap dirije Remi. Men towo sa a, Tchouko, m tande lanmò te bezwen chwazi misye pou ranplase kòlèg. Sa di misye gentan pran grad. Men te gen yon ti diskisyon la a ant 69 ki te vle jwe wòl la. Kòm m pa ta montre nèg sa yo. M ka vin sou yo demen si Dye ve. Paske la a m nan anndan kay kòlèg, yon bagay m vle montre nou. E ou konprann, m ta vin sou yo demen si Dye ve. Paske fò m montre, fò m retounen sou nèg sa yo pou m ka montre n tout nèg sa yo k ap kreye pwoblèm nan Kwadèboukè. Men ann rete la annatandan. Eben, Tchouko sa a, misye ap frape. Donk, kontrèman ak sa moun t ap di, o misye mouri, non, misye pa gen anyen. Okontrè la, misye ta sanble pa kontan, paske kòman lanmò 100 jou mande Vitelòm bakòp, alòske misye ta sanble pa t okouran. Poukisa youn pa touye lòt? Kwè yo pa ta fache la epi youn touye lòt? E nou t ap kontan, nou ta bay peyi yon kout men. Ou konprann nan sans sa, e youn te touye lòt. Paske misye pa kontan la, paske lanmò rele Vitelòm dirèkteman pou l mande l bakòp, alòske Vitelòm nan lide yo vin koupe fouye twou. Misye pa kontan, misye ta fache la, misye di l pa nòmal, etsetera, pou Vitelòm vin koupe pon an, san ke yo pa ba l, yo pa di l anyen, yo pa avèti l. Ebyen, kisa lapolis fè? Lapolis, lè kòlèg vin tonbe, paske gen moun ki pa t janm kwè ke kòlèg tonbe vre. Paske kòlèg la te panse se yon towo gwonde li ye, se yon tou pwisan. Men se yon nèg ki toujou ap menase, misye ap di w l pa pran nan bal. M sonje misye ki t ap pale, ou konn nèg sa yo, depi yo ouvri bouch yo e TT yo site, misye di TT, alò m pa t janm di misye te pran bal non. Men m tande gen lè yo te rapòte misye di m di l pran bal. Men m pa t janm di l te pran bal non lè sa. M te di ke pa gen sansasyon, n a konfime sa demen si misye ta pran yon ti bagay. Men m pa t di l te pran bal. Misye vin fè videyo rapid pou montre, wè si misye te la, li t ap gentan fè videyo vre pou l montre TT. M nan do ap di m mouri TT, men m la, men m la m rèd! Ebyen m p ap ba w manti, misye nan do Senjan lotbò a. E la yo fouye yon tè, yo lage misye. Byen bonè, vè 10 è konsa nan maten, yo lage yon tè, yo grate yon tè, yo fouye. Donk, si lapopo vle, yo ka jwenn kadav misye si yo vle wi. Nan do Senjan lotbò a, m a vin sou sa demen si Dye ve, pou m ba nou tout detay kote yo antere misye. Ou konprann? E atè a nou ye. Bon, m di nou yon ti bagay. Ebyen, kisa k pase, sèke kòlèg n ap gade sou ekran, misye te kwè ke pa anyen pa ka rive l. Se kòlèg ki sou ekran an. Kisa ki koz imaj kòlèg pa t pran lari? Paske kontrèman ak sa lapolis di, paske mwen menm se verite a pou m bay, pa t gen operasyon ki t al mennen vre. Se yon kwazman ki fèt. Pa t gen operasyon. Si e te operasyon, t ap gen omwen 2 cha, paske pou yon nèg atake kòlèg nan fyèf li, fò nèg sa gen bagay nan men l. Fò nèg, kòmsi, pou yon nèg atake kòlèg nan fyèf li nan gedon. A, fò nèg sa gen bagay nan men l. Eben, nèg yo tèlman fè krim. E, m t ap pale ak kèk moun Kwadèboukè ki di m ke menm lapolis Kwadèboukè te remake gen yon dwòn ki anlè, yo pa gen kontwòl dwòn nan. E m ap mennen ankèt sou sa jiskaprezan. Paske gon ti zòrèy ki ta fè konprann kòlèg te gen dwòn. Sa gwo bagay wi. N ap envestige sou sa. Yo di kòlèg te gen dwòn. Kounye a fò yo ta mennen envestigasyon, èske misye te gen dwòn vre? Si l te genyen l, kòman l te fè genyen l? E kiyès ki ba li enfòmasyon teknik pou l itilize dwòn nan? Se yon peyi difisil. Kisa k fè ke imaj misye pa gentan sikile? Se paske se pa t yon operasyon, jan lapolis di a, t al mennen vre. Ok? Se jisteman yon kwazman. Plizyè kamyon t ap travèse nan moman an. E Ti Magali te nan bren an. Nèg yo te nan bren an wi. Yo di ti mesye lame yo bay ti kout men tou wi. E sitou avèk pèl mekanik la, yo bay ti kout men. Mesye, toujou ede, ann kore, ann met ansanm pou n trake yon seri de nèg. Dayè gon pakèt twou la ki kouvri, ki bouche, pèl mekanik la ap ede. Mesye lame yo frape, ede, ede, ann frape. Yo di m gen anpil ti mesye swat yo tou k ap frape, m pral montre nou kòman nèg yo fè penetrasyon anndan tou. Tande byen. E men kisa k pase, sè ke lè nèg yo ap parèt, epi nèg yo remake gen 2 towo k ap rive, epi gon lè, ou konnen, imaj TT yo itil la repiblik, epi nèg yo idantifye, gen nèg ki, gen nèg sa telefòn yo tou mache wi, nan machin yo, epi y ap gade, èske TT pa t lage nèg sa, ann ba nou, epi yo gade, yo wè se towo kòlèg k ap rive sou yo. Paske, enfòmasyon m te jwenn avan, Ti Magali te fè yon pase anba a, depi sou zòn Latranblè, nèg yo te fè yon fe katouch, men Ti Magali pa t reyaji. Li fin asire l ke kamyon travèse, epi l di l fò l wè sa k ap fè l pè a. Epi lè l vire nan koub la, 2 nèg li wè k ap vin anfas la, se mesye kòlèg e son adjwen. Premye nèg yo atake se adjwen an. Epi, ki sa k rive, se ke lè yo fin lage adjwen an atè, kounye a kòlèg ap fè rezistans avèk zam sa a nan men l. A, yo jere misye. Yo jere misye. Kounye a, ki sa t fè yo pa gentan pran imaj misye? Se te sèlman cha t te la, pa t gen de twa. Paske lè kout bal pete, kounye a tout sòlda gentan ap reyini pou ap pete bal. Kounye a lè nèg yo remake kòlèg tonbe, epi gen 2 nèg gentan bap yo met pye yo atè, premye aksyon nèg yo pran se zam, se zam manch long nan. Wè yo bliye lòt adjwen an te la, se zam manch long nan te nan kou kòlèg, epi nèg yo pran. Epi yo ap pwogrese sou lòt nèg k ap pete bal sou yo. Letan nèg yo ap pwogrese, epi gen yon lòt gwoup ki pase dèyè, ki vin rale kadav kòlèg. Yo kouri ak li. E sa t fè n pa t gentan gen foto.